N ap pral make François Fedna. Ok. François avan, Fedna apre. La ankò, François avan, Fedna apre. Men la, n ap wè yo make Grégory Pierre. Agoch, lè n al la, yo make Pierre Grégory. Yo pa mete ti ba a la, yo mete l la. Tout sa, se magouy toujou. Kounye a la, m pral montre nou. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. E jodi a m deside fè yon ti pale avèk nou konsènan de sa m wè k ap pase sou entènèt la. E sa byen fè m mal pou m wè kòman nasyon pa nou an se yon nasyon ki egoyis, se yon nasyon ki mechan anpil, anpil. Se yon nasyon ki pa vle wè moun k ap avanse. Depi ou fè yon pa avan, si yo pa, si se gason w ye, si yo pa rele w masisi, si se fi w ye, si yo pa di se nan bouzen ou fè l, oubyen ou nan dwòg, ou nan tiye moun, ou nan kidnaping, ou sesi. Pandansetan, moun sa yo ki toujou prè pou kritike w, yo pa janm itil tèt yo anyen. Se yon seri de moun k ap travay avèk moun, k ap vann jounen, se yon seri de moun tou ki pa gen anyen pou fè, sèl sa yo fè yo chita dèyè yon telefòn. Ou pa janm wè yo gen yon bèl foto, ou pa, kont yo toujou prive, sèl sa y ap fè se pale tenten anba paj moun. Ebyen, jounen jodi a, gen yon seri de moun ki deside pou yo pran Fednaelle pou yo sakrifye l sou entènèt la. Mwen menm, m se yonn nan moun ki pa renmen pale nan afè moun paske m ba tout moun love. Men depi yon moun ou deside pou fè yon bagay mwen wè k pa sa, depi m ka bay kout men pa m, m ap ba li l. M pa wè pou ki rezon yon moun toujou gen pwoblèm avèk yon moun k ap evolye, yon moun ki deside fè tèt li yon plezi. Nan 24 è de tan moun nan genyen an, ou genyen l tou. Nan 365 jou a moun nan genyen an, ou genyen l tou. Si moun nan deside fè yon bagay ansanm avèk 365 jou pa l sa, sa pa ka ba w pwoblèm. Ou menm ou ka deside fè yon lòt bagay ansanm avè pa w la, men li menm, li deside travay ansanm avè pa l la. Demen si Dye vle, ou pa ka wè l kòm yon edmi, ou pa ka wè l kòm yon moun ki parèt kòm yon menas pou ou. Ebyen, mwen te wè, e nan tout sa k ap pase sou entènèt la, mwen te wè Fredly Jean Baptiste te deside poste tikè Fednaelle la. Ebyen, sa pa t menm gen yon bon 10 ou 15 minit, moun yo te gentan pran foto a pou yo fè yon lòt kopi avè l jis pou yo kapab fè moun yo parèt lèd. Ebyen, jounen jodi a, m pral moutre nou ki manèv, pa ki fason yo pase pou yo fè kou a. Pou yo vle fè konnen tikè Fednaelle la se kopi a l ye, se yon fake li ye, poutan se yo menm ki fè kopi pa Fednaelle la. Videyo sa m pap fè l twò long, m pral montre nou kòman nasyon sa se yon nasyon ki mechan. E se la tou nou pral wè kòman gen yon pati moun sèl sa yo la pou fè se sakrifye moun k ap fè yon bon bagay. Antouka, nou p ap pran anpil tan, ann ale nan videyo a pou n al wè jan nasyon sa mechan. M pral montre nou ki manèv nèg yo fè pou yo te ka fè kopi tikè Fednaelle la. Ok, m pral rantre sou Adobe Photoshop. M pral montre nou kijan yo fè l e m ap fè l pou nou kapab wè. Ok, sa se Adobe Photoshop la. Yo annik wè Fredly Jean Baptiste poste foto a. Konn sa yo fè? Yo kouri, yo pran foto a sou paj Fredly Jean Baptiste. M pral montre nou. Ok, sa m lage foto yo, m lage tout screenshot yo sou. Ok. Sa se, ok. Sa se tikè Fredly Jean Baptiste te lage a. Ban m vire l byen pou nou kapab wè l. Ban m vire l pou nou kapab wè l byen. Ban m ranje l pou nou kapab wè l. Ok. Sa se foto Fredly Jean Baptiste te lage a. Nou kapab wè li make François, oh, François Fedna. A goch la, n ap wè l make François Fedna. A dwat la tou, n ap wè l make François Fedna. Kounye a la, m pral sou sa. Non, se pa sa. M pral sou sa. N ap wè, ban m vire l tou. Ban m ranje l pou nou kapab wè l pi byen. Ok, yo annik wè Fredly Jean Baptiste lage tikè Fednaelle la, w ap wè se menm pla men an. Yo kouri pran l pou yo al fè yon kopi sou li. N ap wè la, a goch li make Gregory Pierre. Ok. Nan pa Fednaelle la, n ap wè l make François Fedna. Ok. François avan, Fedna apre. La ankò, François avan, Fedna apre. Epi, ban m remontre nou ankò. Epi n ap wè la, gon ti ba ki separe yo. Ok. Men la, n ap wè yo make Gregory Pierre. A goch, lè n al la, yo make Pierre Gregory. Yo pa mete ti ba a la, yo mete l la. Tout sa, se magouy toujou. Kounye a la, m pral montre nou kijan yo fè l. Wè la, nou wè se non Fednaelle ki la. Ok? Nou wè kòman, nou wè ki font yo itilize pou li. Mwen pral sou yon lòt tikè, mwen te fè screenshot li, ban m ranje l byen. Ban m pou m ba l zoom pou n ka wè. Ok. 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 Nou wè ki font ki ladan? Nou wè ki jan l make? Nou wè jan l make? Nou wè sa ou wè avan a goch la, se li ou wè avan a dwat. Epi nou wè ki font ki ladan? Wè sa? Nou wè ki font yo mete? Yo mete yon gwo font ki diferan. Wè la, epi sa, gade, non an pi gwo ke prenon an. Wè? Tout sa yo se magouy. Kounye a la, m pral montre nou kòman yo fè l. Fredly Jean Baptiste annik lage foto a. Moun nan, sa moun nan fè, li etire non sa. Li retire non Fednaelle la pou l ka ranplase non pa yo. Kòman yo fè l? Yo antre sou Adobe a, yo al la. Yo ka itilize yon lòt bagay tou. Men mwen, m itilize sa. Yo seleksyone non Fednaelle. Wè. Depi yo fin seleksyone l la, yo leve l. Wè, nou pa wè non Fednaelle ankò. Kounye a la, yo ale la, yo klike. Li pa m pral ekri pou nou. Wè, ban m etire sa. Ekri Gregory Pierre. Ok. Gregory Pierre. M pral ranje l byen pou nou. Ki font ki te ladan l nwa? M pa raple m non, m gade m wè. Ok, nwa ki te ladan. Grégory Pierre. Ok. Eskize m. Epi, yo avanse l la. Bon, si moun nan te fè l jan m fè l la menm, li te ka pi bon. Li t ap pi bon. Yo avanse l, yo mete l nan menm plas kote pa Fednaelle la te ye. Wè. Kon fini, yo fè menm bagay la ankò. Yo ale nan sa. Yo ale nan sa, yo seleksyone. Yo seleksyone non an. Epi, yo efase l. Yo efase l, mwen m ap fè kopi a, m pa oblije nan fè tout bagay sa yo. Epi yo ale, yo pran sa ankò, yo leve l minit la. Men yo pa fè l konsa. Yo menm sa yo fè, sa yo fè, yo pran Pyè a, yo mete devan, epi yo ekri Gregory a apre, ki diferan. Epi la, yo mete, ok, chif. Yo mete sa, no. Epi, la, yo mete sa la. Yo mete sa la. Men yo pa mete l la. Se jis pou m montre nou kòman Ayisyen mechan. Poukisa nou oblije ap fè tout manèv sa yo pou pran, wè, gade la m prèske pran nenpòt 7 a 8 minit, e se paske m konn sa m ap fè a ki fè m fè l vit, pou pran tout tan sa pou w ap detounen efò yon lòt moun ki pa menm wè w menm, petèt ki ap pi byen viv pase w tou. E moun nan, se pa rete l rete konsa, se pa kado yo fè l. Menm si se ta kado, se pa ou ki fè l. Ou pa gen dwa egri pou sa. Nou vrèman mechan. Antouka, se tout sa m te vle montre nou, kijan nèg yo mechan. Se tout tan sa yo pran wi pou yo kouri al refè ti kè Fednaelle la. Antouka, nou ka toujou ba l manti, sa ki pou kwè nan manti nou yo ap kwè, sa ki pou kwè nan verite yo ap kwè. Antouka fanatik yo, jis rete pozitif, kwè nan moun ou renmen an. Se Fednaelle ou renmen, sipòte Fednaelle. Se yon lòt atis ou renmen, sipòte atis ou renmen an. Sispann mache joure anba pa yon lòt moun ou pa renmen. Si w pa renmen moun nan, poukisa w ap swiv li? Poukisa w ap vin kòmante anba paj li? Al kòmante anba moun ou renmen an. M swete nou swiv moun pou nou swiv. Sispann swiv chalatan. Sispann swiv yon seri de moun k ap sal memwa nou, k ap fè nou wè sa k pozitif yo negatif, k ap fè nou wè sa k negatif yo pozitif. Se tout sa m te vle fè nou wè. Babay. Mwen kwè nou sot gade videyo a, nou wè kòman moun n ap swiv yo mechan. Pou ki rezon moun nan deside fè tèt li yon plezi pou sa ou pa vle wè l? Pou sa ou fè yon jounen, 2 jou chita w ap fè rechèch jis pou ka fè moun nan parèt lèd? Sa l fè w? Èske l te mande w prete kòb pou l te pati? Kit li t ale Dubai, kit li pa t ale, kisa sa regade w? Èske se ou menm ki peye otèl pou li? Èske l prete pye w pou l ale kote l prale a? Kounye a la, ou pa vle wè l, paske se li k al anvan? Men, nou bliye tout atis ki fè yon pa avan, li bon pou lòt ki dèyè yo. M kapab wè lontan atis sinema yo pa t gen sponsò. Yo pa t gen moun ki te konn sponsorize yo. Yonn, eskize m wi, ban m etenn flach telefòn sa. Yonn annik jwenn sponsò a, li ouvè pòt pou tout lòt yo. Yo pa t konn rele yo nan emisyon. Kounye a tout, gen nan yo se yo menm k ap refize. Bon, gen anpil nan yo, gen gwo moun ki kontakte m pou yo, m pale ansanm avè yo, di yo pa prale. Petèt yo pa enterese kounye a. Konsa tou gen tou yo gentan konnen se nan zen yo pral mete yo, yo deside pa ale. Men pou ki rezon, si Fednaelle li fè yon pa, kit li t ale nenpòt kote l t ale a, li bon pou atis pa w la tou. Paske atis pa w la pral di a, Fednaelle te fè sa, Fednaelle te fè sa, mwen menm fòk m fè youn ki plis ke Fednaelle. Ou pa ka rayi l pou sa. Ou oblije ap fè videyo, pale mal de li, sesi sela. Waw! Gwo kè nou an twòp. Nan nivo sa nou rive a, li twòp pou nou. E se, sa te vrèman etone m tou pou m te wè Ralph Douce t ap poste bagay sa yo. E menm lè li ka pa fanatik Fednaelle, li ka pa renmen Fednaelle, m pa kwè l pa renmen Fednaelle non. Petèt li ka nan kan pa l epi chak moun nan kan pa yo. Paske Ralph Douce se yon moun m ap swiv lontan, depi lè m fenk gen Facebook, se yon moun m ap swiv. E sa te vrèman fè m plezi, mwen te wè l te li te follow m sou Instagram, apre kèk semèn li te ekri m, li te di m felisitasyon, li wè travay mwen yo, men sa pou m korije, men sa pou m korije. M toujou pale avè l, m pale avè l jou a, e m pa gen okenn pwoblèm avè l, m ap swiv li, nenpòt lè l ap fè live, petèt li ka pale yon fwa, li ka pale pafwa, e ou ka panse se mal l ap fè w, men pandan l ap pale yo tou, tout sa l ap di k pa bon yo, jete yo, men sa k pozitif yo, kenbe yo. Sa te vrèman etone m lè m te wè li menm ap poste vye bagay sa yo, paske w ap wè se sou paj li yo m fè m fè screenshot yo pou m kapab vin montre nou manti yo. Antouka, m swete nou nou konprann kou a. Tout moun ki pozitif rete pozitif, sa k negatif yo tou, yon jou ou gen pou regrèt. Paske w ap fè tout vi w nan dèyè yon telefòn ap pale moun mal, epi moun sa menm tou l ap travay pou tèt li, epi nan 5 an, 10 an, w ap manje, w ap gen 3 barik kòmantè, w ap gen 2 chanm kay dife. Paske se sa mwen toujou fè. Kit moun nan fè yon bagay bon, kit li pa fè bon, e dife nou bay. Ok? Antouka, fanatik yo, n a wè yon lòt lè. Baww!